Sa k ap fèt? Jodi a mwen vin ak videyo sa pou ou, se pou m kapab montre w kòman pou fè lajan. Ok? E platfòm sa n ap gade la a, se li menm ke ki pèmèt ou fè lajan. Mwen menm se avè l m ap fè ti kòb mwen. Mwen pran lajan sou li deja. Kounye a m wè l bon, m di ban m pataje ide avèk lòt moun ki p ap fè lajan. Paske a 73% an Ayiti, gen anpil moun ki gen telefòn yo nan men yo, pa sèlman an Ayiti non. Yo senpman gade videyo sou YouTube, bay initil, ou konprann, san yo pa fè lajan. Ebyen mwen menm jodi a m vin avèk videyo sa pou m montre w pandan menm w ap satisfè tèt ou, w ap souri epi an menm tan w ap fè lajan. Ok, avan mwen mwen kòmanse, m ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou ou, pou kapab enskri, pou kapab gen aplikasyon. Aplikasyon sa rele Honeygain. Honeygain. E, ok, n ap pati. Kijan platfòm sa fonksyone? Se yon platfòm toutan w ap boule MB sou telefòn ou, l ap chache tout MB yo, eskize m. Fò n wè la nou yon pakèt ti mouch. Se MB m ap boule sou telefòn mwen an y ap chache. Tout MB sa yo, yo anpilye yo. Kounye a la, reskonsab ki fè platfòm yo, yo pran MB sa yo. Depi w gentan fin enskri, yo gen kontwòl tout MB ke w ap boule sou telefòn ou. Se sa k fè w wè ti mouch yo ap chache tout MB ou wè la. Tout MB w ap boule. Tankou si w te gen WhatsApp k ap boule MB, w ap gade videyo sou YouTube, tout MB sa yo, yo ranmase yo. Wè la, se ranmase ti mouch yo ap ranmase yo, y ap pile yo. Ban m montre nou. Wè la? La. Nou wè? Y ap chache MB ki sou telefòn yo. Ok. Kijan pou fè lajan sou platfòm la, eskize m. La make pay you. Pay you ki siyifi peye. La, lè, wè la m gentan gen 22%. Men la, 22% k ap mache la. Lè l rive tou de jaune, kote k make pay you an, lè l rive, lè l 100%, l ap tou de jaune, kounye a la m ap gen aksè, depi m klike sou li, l ap tou voye m sou PayPal. Sou PayPal, sa vle di w ap ka retire kòb lan pa PayPal. Men y ap ba w 20 dola US. W ap gen 20 dola ameriken. Ok? Sa se lè i 100%. E apre i fin 100%, ou fin retire lajan w, otomatikman, l ap mache konsa ankò, kan l rive 100%, w ap gen 20 dola ankò. Sa vle di w ap ka fè anpil lajan. Ok. E anba a, se pousantaj, detay yo ba w, ou menm ou kapab gade yo apre ou fin enskri, ok? La se lyen an. Lyen ou kapab kopye lyen an, ou ka voye l bay zanmi w pou yo enskri. Chak moun ou voye bay, y ap ba w 5 dola US gratis. Chak moun ki enskri sou lyen pa w la. M ap kopye lyen pa m lan, m ap kite l nan deskripsyon pou nou. Ok? Ok. Men kisa w ap fè pou kapab enskri. Avan menm m al montre w kijan pou enskri, kòman w kapab fè pou fè 20 dola sa rapid? Men kijan w kapab fè. Pase si w kite l ap mache, chak tan w fè yon ti MB, sa vle di l ap mache, sa pa pran tan, li ka menm pran mwa, 3 mwa menm. Paske ti MB ou ka fè yo pa sifi, eskize m, pa sifi pou kòmsi pou lajan ka gentan fèt. Ou menm kisa w ap fè pou fè lajan sa rapid? Mwen menm se estrateji sa m itilize. Ou ka ale sou YouTube, ou gade, w ap gade sinema. Sinema w ap mete an bòn kalite. Kalite tankou ou ka pran 1000 HD, HD a pou kòmsi pou videyo a pi klè, lè sa i boule anpil MB. Ok. Men kijan pou enskri sou platfòm lan. M ap soti sou li. M prale sou WhatsApp. M prale sou gwoup la la. Sou WhatsApp pa w lan, w ap jwenn lyen an konsa. Sa, se si w nan gwoup WhatsApp ke m fè a. Si se sou YouTube ou gade videyo a tou, w ap jwenn lyen an nan deskripsyon an. Kounye a w ap annik klike sou lyen an. Mwen menm m pral klike, m ap montre w ki bò m pral klike a. M ap klike sou sa. Sou sa. Ok. Sou sa. Ok. M ap klike sou li. Lè w rive sou entèfas la, l ap parèt konsa. W ap klike sou Inscrivez-vous pour réclamer 5 dollars US. W ap klike sou sa. Konsa. Lè w fin klike sou li, l ap parèt konsa. Pou enskri, men kòman. W ap klike sou email address. E la. La. W ap klike la. W ap jis rantre Gmail ke ou konnen ou gen sou telefòn ou, w ap rantre l la. Apre sa, w ap kreye yon kòd la. Ou mete yon kòd, men kòd sa fò w pa janm bliye, pi piti pwen, e pi piti chif li 8 maksimòm. Ok? E modepas la. Lè w fin kreye l, apre sa w ap peze sou sa, sou continue with Gmail, email. W ap klike sou sa. Apre sa, kont ou an ap tou kreye yon fwa. Yon fwa. Oubyen tou, si w gen yon Gmail sou telefòn ou, ou pa menm bezwen fè tout sa yo, ou mèt annik klike sou continue with Google. La. Oubyen, ou kapab kreye l avèk yon kont Facebook. Men mwen menm m konseye w enskri avèk yon Gmail pito. Ok? Ou ka klike la konsa sou Gmail la. Epi w chwazi Gmail ke w ap fè l sou li an. Mwen menm m gen plizyè Gmail. Bon mwen 1, 2, 3, 4. M gen 4 Gmail sou telefòn mwen. E m enskri deja, m p ap enskri. Se konsa pou enskri. Klike sou link la epi enskri, telechaje aplikasyon an. Apre sa, baton zanmi m. Tout MB w ap boule yo, w ap fè lajan ak yo. Zanmi m, m ap kanpe videyo a la. Se te yon reyèl plezi. E peze sou klòch la, bouton notifikasyon an, se yon fason lè m lage yon videyo ankò pou w kapab jwenn li, paske pral gen anpil videyo, m pral prezante plizyè platfòm ou kapab fè lajan avè yo, ki trè senp, trè senp. Epi pou moun ki pa gen kont PayPal yo a, si toutfwa nou enterese, m ap fè yon videyo pou nou pou m montre nou kòman pou nou kreye yon kont PayPal. Yon kont PayPal ak telefòn nou Ayiti. Ou pa bezwen lòt bò pou fè sa. Mwen menm m gen youn m fè, se Ayiti m fè l, se Ayiti m ye. Konprann? M ap montre w jan pou w fè l. Bon bagay, ok? Ret branche pou yon lòt videyo.